Ay! Yo, sa k gen la, baz? Poze, poze. Yo, m pa ta sipoze ba w lamen non, papa. Ah! Antouka, monchè, chak tan n ap pale, menm, ou pa janm di m ki kote w soti Ayiti. Ah, monchè, konnen nèg Bò Sali m ye, monchè. Ou Bò Sali? Ye, monchè, e nèg gran kapital m ye, kòm, e. Nan zòn kote w soti a gen kay tòl? Of course, monchè, gen kay tòl. Oh, mwen se yon seri de zòn m konn wè an Ayiti, ti kay bet, kòman m ta di sa, ti bout katon, bagay, bagay. E tou, tout, w ap jwenn tout sa w bezwen. Hey, ban m di w yon bagay, an nou pale serye, an nou pale serye, pandan w ap pale, mwen menm, kesyon kowona sa vre, mwen m panse kowona t ap vini, se pou, apre yon ennan tout bagay t ap nan plas, monchè. Mwen m pa t menm tann ennan baz. Non se yon bagay baz, menm jan w konn tande yon lafyèv deyò baz, li fin pase baz, ban m tire mask mwen. Li fin pase baz, epi apre sa, apre yon 2 mwa yo, ou tande tout bagay fini. Monchè, franchman. Ala ba 2 zan la wi baz. Wi 2 zan, 2 zan. Mwen menm m pa ka sipòte bagay mask sa yo. Wi, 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 se sa k pwoblèm nan menm. Tout kote w prale se yon mask, se yon mask, mask. Ban m ba, ban m ba, ban m ba. Mask pase baz, mask pase, ou still ap kontinye a mask. Mask poko rive, ou still ap mask wi. Yo! Yo! Se blag baz. Kote m ap di w sa tou, avan yè m rive m pral achte yon bagay nan mall la anlè a. Lè m fin antre anndan, se lè a m rann mwen kont m pa t gen mask. Epi, sekirite a di m, ey, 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 kote w pral la? M di, oh, eskize. Epi m sòti, m antre avèk mask mwen. Pandan misye di m, ou pa gen mask non. Epi mwen, m t ap antre avèk mask mwen nan men m, m ap fè show off. Misye di m, se nan djòl ou pou met mask la wi. M di, oh, epi m mete mask mwen. Ou pa di l mask la pase depi kèk mwa sa? Ah, ou konnen. E ou menm ki pwoblèm ou? Kisa, kisa? Monchè, pwoblèm mwen a mask sa la menn. Yo lè w achte yo baz, yo tou gon ti sant ladan yo baz. M pa ka respire ladan yo menn. M pa ka sipòte. Yeah man. Oh, ki sant? Kòman l ye? Yon ti sant, tankou lè yon ti rat. Vye sant. Yeah, tankou yon rat ki mouri. Ki gen 6 mwa. Yo! Monchè, ou di m lè w mete l li gen sant rat mouri? Wi. Petèt kote w achte l la, ban m gade m wè. Ki sant sa? Bon, sa pa gen. Men m pa konnen men, m toujou pran nou baz. E la m pa ka kenbe l anlè, m mete l anba. Men genlè djòl ou twò pre non wi sèlman. Gade yon bagay ou frekan mesye. E pa frekan bon, ou di m konsa. Yo, e dan m te griyen avè w baz. E dan m te griyen avè w, wè m ale baz, m ale. Non, ou di sa, lè w pale m still pran sant rat mouri a. Epi m pa pran sant li menm.